The State of the Massachusetts Haitian Community Ninth Annual Conference will be taking place on October 15, 2022, from 10 a.m. to 4 p.m. at the Mildred Avenue Community Center in Mattapan. Tout kominote a envite pou yo vin patisipe nan konferans sa a. Pwofesyonèl, etidyan, antreprenè, biznisman, atis, aktivis, politisyen, lidè kominotè, lidè relijye, medya, etc. Tèm nan se. Collective actions to empower the community to bridge the social economic gaps. Workshop yo ap sène tout domèn, edikasyon, biznis devlopman, sante, imigrasyon, koneksyon lajenès, angajman sivik, resous disponib. Hosted by HAU and partners in collaboration with the Office of City Councilor at Large, Woody Louis-Jeune. Ki eta sante kominote a? Nevyèm konferans anyèl, samdi 15 oktòb, soti 10 è nan maten pou 4 è nan aprèmidi, Mildred Avenue Community Center, 5 Mildred Ave, Mattapan. Antre gratis. Pou enfòmasyon, aple HAU 617 417 84 21.